Gade yon bèl pisin, mesye. Gade yon bèl pisin. Mesye! Salut, artiste. Oh, sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Poze. Se kiyès ou ye? Oh, mwen menm se jounalis Radio Lakay. Radio Lakay? Ouais. Jounalis Radio Lakay. Ah, sa se sa. Oh, mwen se Pè Zòzòt. Oh! Ou pa etone patnè m? Ah, ou Pè Zòzòt la? Se mwen ki Pè Zòzòt Production TV. Tann, tann, tann. Ok. Pè Zòzòt, nou tounen yon ti entèvyou ansanm avè w la, paske m ta renmen konnen kisa k te pouse w al fè atis. Paske pèp la ap rele anpil de ou, ou se yon atis k ap fè gwo hit Sendomeng, Ayiti, tout moun se ou. Sa k te pouse w menm, nou ta renmen konnen. Men, dirèkteman, si m ta pran letan ke pou m esplike w ke kòman mwen pase avèk mouvman atis mwen an, donk, li p ap sifi. Men, an fen kont, ke mwen se yon atis ki pèfòme Santo Domingo, an fen kont, mwen te gen sa nan ajanda m depi m piti, mwen te toujou met sa an pèspektiv, mwen di ke se atis pou m ye. Men an fen kont, gras Bondye, jodi a, mwen devni atis. Ok. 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 Men Pè Zòzòt, ki aparisyon nan gwo kokennchenn e panse sa w gen nan tèt ou ki bò w rantre deja akoz de atis ou ye a, ki bò w vire? Ba nou ti enfòmasyon. Bon, pou plis presizyon, mwen menm, mwen antre plizyè kote, donk, m ale jwe nan Palkè Ikwe, antanke atis, Pè Zòzòt Production TV. Mwen panse jounalis Radyo Tele Lakay, pa gen pwoblèm, e si w bezwen plis enfo toujou, toujou poze kesyon pou w twouve le konpleman. Bon, Pè Zòzòt, e m kwè ke yon ti plezi ou ka vin pran la paske m wè w byen anfòm, byen bòdè. Bon, ou konnen, ou konnen. Sa di nou menm, ou konnen se travay nou pou n mache chèche, pou nou pote bay moun yo. Donk, nou wè w byen anfòm, byen bòdè, nou se yon jèn ti atis. Sa n ap swete ou toujou fè, toujou sige pwodui pou jèn yo, paske m konnen jèn yo renmen sa, renmen travay w ap fè a, tout kote y ap pale de ou, e m konnen ou ka rive pi wo toujou, a wè. Ok, m ka rive pi wo, men se gras a Bondye, gras avèk panse mwen, avèk nou menm tou, avèk nou menm tou, avèk le pèp ankò ki sipòte nou, ki ban nou anpil ankourajman ke pou ke nou menm avanse. Donk, kanpe mwen kanpe la, donk an jeneral se mache m ap mache nan otèl sa la, gen anpil bote, gen anpil achitekti, ou konprann, anpil bèl bagay, ou konprann, donk ki pèmèt mwen la, donk ou konnen atis la renmen bote, anpil bagay, ou konprann sa m vle di w la? Bon atis la, nou swete w bon plezi paske nou pa ka kenbe w twò lon paske se pa yon bagay ou te avèti, se pa yon bagay ou te konnen deja, se pase n ap pase m wè figi moun nan se yon figi atis ke nou konn wè deja. Ou konprann? Sa vle di m kwè ke yon lòt fwa n a ba w yon lòt vizit pou n fè yon ti pale pi plis. Ok, jounalis Tele Lakay, donk mwen remèsye w d'une façon générale, ankò yon fwa ke ou poze anpil de kesyon ki gen rapò avèk nati an, donk avèk atis lan, donk m panse pa gen pwoblèm, mwen kontan pou ankourajman pou nou menm an jeneral, donk ki te vin pase wè Pè Zòzòt Production TV. Mèsi Tele Lakay, pa gen pwoblèm. Mwen satisfè, pa gen pwoblèm. Bon bagay, radyo la, Pè Zòzòt. E kameramann yo tou, mèsi. Ok. Bon, nou pa gen pwoblèm, Pè Zòzòt, ou konnen nou fè entèvyou an pandan nou ta renmen gen yon ti foto, pa gen pwoblèm, Pè Zòzòt, paske se atis la w ye. Nou pa ka kite w konsa. Ok, Pè Zòzòt. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bon bagay. Mwen kontan, jounalis. Bon bagay. Ok, n ap mache, n ap travay. N ap travay. Pè Zòzòt Production. Travay.